Louvens Production. Está por comenzar. Gyèt men, depi maten m pa wè pyès nèg nan baz lan menn, sa k pase menm? Jodi eleksyon an menn, bon m ta vote m pa ka vote menn, paske se ayisyen m ye, m pa blan menn. Si m pa rive sou mwen menn, m konn sa k pase mesye menn. Shit man, m ta tcheke misye. Bon salopri sa pa gen sen. Sa k gen la kolòn? Apa w deyò menn? Sa k gen papa, nou poze menn. Poze frè, sa k gen la? Soti la menn, ou konnen menn. M pa wè depi maten menn, bon. Pou m rele w, ou konnen m pa gen sim sou telefòn mwen freo, se sa k fè m pa rele menn. Ou menm menn, ou pap janm gon telefòn menm frè. Ayiti gen bwat la la sèlman ou konnen w gen telefòn. Sa e pou l ye? E sim nan ki enpòtan wi frè. Wè mwen menn, sa k gen menm papa? Ah, ou non, poze. Monchè, tcheke w la maten an la menn, m konnen ou di m. E ou k ap fè aktyalite nan moman an la, ou konnen m pa te la, m te Ayiti menn, m fenk antre la. Se ou k ap fè aktyalite nan moman an la menn, akoz de fi menn. Anpil fi kolòn. M pa w manti vre patnè m, nan zòn bò isi a bay se mwen kwa a menn. Mwen kwa gade. Maten midi swa m ap pase wi menn. Ebyen genlè sa m pral fè la menn, bon, kon ti jan pa gen pawòl menn, m ap rele, yon ti pitit ap pase la, m ap rele bò koze mwen menm. Ah monchè, oh mwen tcheke monchè, mwen patnè m ye menm, ou konnen m ka jere w. W ap jere? M ap jere w monchè, patnè m ye menm. Gade kolòn menm. Respekte kolòn menm. Konnen w kapab freo. Ah men sa menm sa k gen menm. Ah konnen papa nou poze. Yo bay la nèg Ayiti frè. Baz, mwen lè m gade baz, m ap gade jan bagay se ta bagay sa ye patnè m. On bagay y ap pale w de kowona baz. Bon, mwen pa ka konprann jan bagay sa ye patnè. Epi sa k bèl la frè, yo pap janm ba de kowona pou lòt kado, tande nèg la pa frè, yo banm sak sou ou frè, gentan pran tout sak sou ou lontan. Ya, sa vle di jan w wè m di w la menm, bon, di m non frè, èske ou gen mennaj, ou gen bagay sa? Non m pa gen mennaj non, men m panse. Ay fout! M gen anpil, m gen anpil ladies. Epi w ap fè aktyalite konsa? Oh! Tankou tan m pran kase jodi a, epi m tou ale menn, se sa ye menn. A yo di w gon jan w pran yo desakata. Desakata wi. E lè l ye. Wè la, n ap trase yon plan. Si gen de ledi ki pase, w ap met son sou yo. Atè san se moun pa w. Dakò. Ay, depi m wè w gentan fin byen pase la, granmoun, bon m ap fè w fè menm 5 pou mwen epi m peye w. Ah monchè, ou pa bezwen konnen sa monchè, bon konnen kolòn ou. Hein? Ou pa gen kòb pou peye m. Hein? Paske jan m ap jere w la menn, ou pa gen kòb pou ta peye m. Ah monchè, pa fè sa. Wè la, bon, m pa bezwen ba w jòf monchè, m pa bezwen ba w jòf ou pa fanm. M ap jere w, m di w frè. Epi ok menn. M ap jere w. Respè menn. Oh, kolòn, yon bèl ti ledi k ap vini menn, sa w vle m rele pou ou? Fè sa mwen vle menn. M ap fè 100 fwa. Bon ti ledi menn. Yo, ledi. Ey, ti cheri. Fout granm maten sa mesye, sa w genyen? Ah cheri, ou pa dwa fache sou mwen konsa. Ti patnè sa k ap rele w. Ya cheri, ti patnè sa k ap rele w la. Kot ti djèdjè k ap rele m nan? Ah cheri, ou pa oblije di l djèdjè, si l pa gen pou di w l ap ba ou kanmenm wi la. Kote l? Bon kote li la kote? Cool cheri, cool. Cool. Misye te la wi. Misye te la ou di m yon moun ap rele m, m vire m pa wè djèdjè k t ap rele m nan. Serye? Bon lè n pa gen anyen pou n fè konsa, depi nou wè fanm tèt afè nou kanpe, monchè vouzan pou w tande. Lè n pa gen travay pou n fè, lè n wè fanm fout sispann rele fanm lan mèrd. Men, gade, gad bouda fanm nan mesye. Shit man! Sa misye fè m la mesye? Gade yon tenten men. Misye ah! Misye ap di jèn jan. Kot misye gentan fè la menm? Ale wè li pa gentan antre anndan. Gabito! Misye pa vini menm. Ay bay m rayi konsa. Oh! Oh! Men. Sa k gen menm? Ah monchè, m pa pran bagay sa nan men w frè. Baz, sa w konnen k te pase nan menm? Sa k pase? Sa w konnen k te pase nan baz? Te gen bagay baz. Djare? Te gen. Ah monchè! Ki fè wè m kouri ay menm. Hein, kòman? Depi m fin rele fanm nan djare pran w? Ah ou konnen kòman bagay ye baz. Ye sa m ban li te manje, manje a li pa rete m byen non patnè. E sa k fè sa fè? Manje a pa rete w byen? Li pa rete m byen non baz. E sa k fè sa fè? Ay di kounya la w bon. Kounya m bon baz. Ou bon? Wi. M tèlman bon, m bon pase w bon bon baz. M pa ba w manti, m santi w si anpil wi. Woy! E pa ta m te ye non baz. A konbyen sòlda w t ay goumen la? M pran nenpòt tèritwa. Kaka. A sa m konte. Antouka frè m, m pa pran sa nan men w ankò non nèg. Non. M pa pran sa nan men w ankò. Pase, wè la, m di w frè m deja pa sou kondisyon avè w, m ap peye w frè. M ap peye w frè. Baz mwen poze w. Fò w koupe m kon jèn jan menm. M ap jere w, m pa janm kwè nan patnè w ye. Yo, kolòn. On bèl ti pitit wi, wè. Ya m ap tou rele sa pou ou. Ey, cheri, ba dlo silteplè. Ou mèt pwoche, cheri, ou mèt pwoche. Bèl timoun tankou bèl ti bagay, ou mèt vini. 50 mèt. Woy! Non, misye bezwen pale avè w, cheri. Maladi deyò, m pa konnen si. Sa fout twòp. Ah, cheri, m pa bezwen pè. Mete kach nen. Men prese m prese, prese m prese, di m sa w di m. Cheri, misye ki bezwen fon ti dyaloge avè w la, cheri. A vle di yon bèl timoun tankou w. Ah, kite yon bèl gason, yon bo gason konsa. Ah, ah, sa l ye la, kounya la moun koze pou moun ankò? Non, monchè, e pa pou mwen non. E pou mwen. Hey, bravo, papa. Sa l ye la? Pa pou mwen, cheri. E pou mwen, e mwen, di m sa w di m nan non. Ou renmen l? Kijan w renmen ekri? Kòman nou renmen ekri? Nou menm konsa nou ye, depi nou wè bèl fanm nan lari, nou pa janm pa renmen yo. Sa fè, alò ou gen fanm la, fò w pa fè kò w la bèl pou w ka renmen. M pa gen fanm la, cheri. Si m te gen fanm, m pa t ap poze. Ah, men pale egare a pa menm konn pale menm non. M pa konn pale. Konsa w fèt? Wi, konsa m fèt. Wi! Bravo papa. Wi cheri, mwen ta renmen fè yon ti blag avè w. Kisa w pral di m la? Sa w pral di m la? Non, ann serye kounya. Lè w aprann pale, w ap pale a fanm. Al aprann pale anvan. Lè w bezwen koze a fanm, se e pale w aprann pale anvan. Bon, ou poko aprann pale, ou bezwen koze a fanm? Sa m fè la cheri? Bon m rele w. M pa konprann sa w di yo. E konprann m pa konprann. M di w m renmen w. Ou renmen m? Kijan w renmen m nan? Ou wè m nan lari, ou pa menm, ou pa konnen m ni anpil ou renmen m. Kilè w, kijan, kounya la ou wè m la ou gentan renmen m la? Renmen pa w la twò fasil. Non, non, renmen pa w la twò fasil. Wè, wè, wè. Kòm m wè w pa menm konn pale, lwa ka gate w la wi. Epi w pa konn, e. Cheri, jis fè ti renmen avè m. Kot moun pral, a kot, kounya si m bezwen nèg la ou menm m pral pran la? Gade w tenten. A si m pa sou sanm maten, apre sa e wè m wè sa m ta, m koze m ta lage nan lestomak ou a. E pa moun ki bezwen fò. Monchè lanmèd! Jan m wè manzè ale la, manzè fè m gade li, li renmen m kanmenm baz. Yo, kolòn. Oh, sa k gen papa? Ou bon sou li? Woy, yo, ou tèlman bay manzè pawòl baz. Di mwen mwen randevou men. Men kaka. E men ou fout jènjan vre ou menm nan? Baz, fò w esplike m lòdè men. M te pale avè w deja, m te di kiyès m ye. M gentan deside wi frè, depi lè mwen te antre anndan frè, bagay la te gen bon la. M pa bezwen di kisa l te ye. Baz, m tèlman bay manzè baz. Pale menm, manzè gentan. Ou gen nimewo l? Wi, m gen nimewo manzè. Ban mwen, ban mwen. M gen nimewo manzè wi. Ki nimewo a ye? A? Gade nan nimewo sa, ou toujou bezwen nimewo moun men. A monchè, mwen konnen se yon galan ou ye men. Sa vle di ke ou bon sou li. T ap jere sa tande men. E, ban m di w, sa w te gen avè premye fi a menm, pase nou te byen pwòp epi inikman pase ou gentan met sa kata w jis wòl anndan. Mèt la, m te gentan di w se manje m manje ki deranje m. M panse mwen te gentan pale avè w. E pandan m kanpe laba a menn, mwen wè fanm sa fon bagay la, m pa fin si de ou vre non nèg. Baz, manzè damou m baz. M tèlman pale avè l baz, manzè damou m baz. M kwè nan ou baz. Fòk ou di m ou kwè. Ebyen, daprè m. Ebyen, dja m lage cha. Ebyen, ok. Yo! Fò fè bagay la pou mwen. Ya, ya, ya. M ap jere w wi men. Respè. Sa misye te panse la?